Kontinye. Alors, de cette histoire, qui était le premier? Quelle histoire? Non, à vouloir changer. Je sais pas. Toi? Moi, je sais pas. Toi. Élaborez un peu pour moi, je comprends pas. Ok. Il était une fois, j'étais un peu sage, patient, calme, et j'attendais l'avènement d'une fille. À cause de son boulot, ses déplacements, ses mouvements, pas ses études. Je sais pas si c'était déjà bouclé ou pas. Elle était vraiment distante. Sorry. Ça, c'est une histoire que tu racontes là. Non, c'est pas une histoire. Tu parles de... Une histoire que je raconte? Bah ouais. Ok, d'accord. Eh ben, Sinon, je te demande encore, ça va, Stanley? Non, ça ne va pas. Pourquoi pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Tu connais la raison, tu connais les raisons. Tu fais semblant que moi, toi et moi, on se parle, on se parle même pas. Comment je... Non, je Mais on se parle, voilà, on se parle même pas, c'est ça. On se parle plus. Voilà, à cause de toi. Mais comment ça, c'est à cause de moi? Non, à cause de qui? À cause de, je sais pas, à cause de toi peut-être. Voilà, c'est ça le problème. Oh, à cause de, je ne sais pas. Ah ben d'accord. Vivons la vie. Bonne année, hein. Gardons le cap. Merci. De rien, tu vas pas me dire bonne année? Ou p di m bonne année? Non, jamais de la vie. Kisa m fè w? Kisa m fè w, sérieusement, kisa m fè w? A ou konn tout bagay, m pa renmen sa, pa fè sa. Paske ou konn kòman m ye, m pa renmen moun ki pa konstan, man. Kankou ou la, ou pa la moun nan, kòman ou ye, Stanley, ou tcheke sou ou. Pran swen twa, Stanley, tout bagay, apre sa, foup, d'un coup, ou leve ou disparèt. Bah, Stanley. Alò, leve ou disparèt lan. Comment disparaître? Non, mais c'est pas la vérité, tu connais, c'est pas la vérité, ça, ça. Gade, a 8 è, m di nou bay yon ti bonisyen nan. M ap tande w. Ok, écoute. Ou distan mwen. Ok, madanm kounya? M te poze yon kesyon. Yo pa reponn yon kesyon, pa yon kesyon. Si m gen mennaj kounya, m pa ka di w non. Poukisa w poze m kesyon sa? Ok, ok, Stanley, wi m gen mennaj. Ok, bon, bon, ok, wi m gen mennaj. Ou gen madanm kounya? Ah, ou gen mennaj? Ou gen mennaj? Eben. Ou gen madanm? Nou atire sa nou panse. M panse ou te gen moun. Ou gen moun. Stanley, lè m te konnen w pa t gen madanm, ou gen madanm kounya? Eben, on évolue, sa w di la. Le monde change. Ba, tu vois, tu veux même pas dire. Bon, sa ou menm talè, talè m ap tcheke telefòn ou, bon, sa, ban m yon ti tan. Èske w gen madanm kounya? Ou gen pitit? Si m gen madanm kounya? Non, m poko gen timoun. Mais toi, t'es marié, non? Gen timoun nan. Eben, ouais. On évolue. An fèt, ban m di w yon ti bagay. Gen de lè, lè w ap fè post ou yo, lè w ap pale de fanm yo, ou pa janm mete jeu mot. And then tu sais que tu mens. Gen de bagay ou di yo pa vrè. Non, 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 c'est la vérité, Stanley. Gen de bagay ou di se, an fèt, se pa vrè. Ou pa janm mete jeu mot nan bagay ou. Toujou mete yon pakèt bann mo diferan. M pa gen anyen m ap met pou jemo, non. M pa gen anyen m ap met pou jemo. M pa gen anyen m ap met pou jemo. Rayi jemo. Rayi jemo. Non, paske m poko janm deal avèk yon jemo nan lavi m. You lied. I'm a Gemini. Wi. What else? Nou sa w ap mete toujou. Mete. Paske gon bagay. Se Scorpio, Le fait que Scorpion, 100%. Ah, no wonder. No wonder. No wonder you're like that. Bon, segonn. Ok. Yeah, de retour, de retour. Vas-y, Désolé. je t'écoute. Pas un problème. Sa di? Wè, te gen yon moun ki vin fè yon enstalasyon pou mwen. So, m t ap pale ansanm avèk moun ki vin fè enstalasyon Y a pas de problème, hein. Pale avè m non, cheri. Poukisa w pa vle timoun la, Stanley? Ou marye, fò w fè pitit, Stanley. Oh. Have babies. Oh, konbyen timoun ou genyen? One daughter. Non, pa gen pwoblèm, félicitations chérie. M poko santi m prè pou sa. Mais ça arrive, peut-être bientôt. Dans.